99 pousan moun ki pral gade videyo sa a gen twalèt konfò modèn lakay yo. E sa m pral di a la a konn rive pi fò ladan yo. Se kisa l ye? Pandan y al fè bezwen, lè yo fin fè bezwen, yo eseye flòch, on bal pa pati. WC a bloke. Nimewo 2 yo sot fè a, li pa ka ale. Li rive nan gòj WC a oubyen vaz la, jan nou rele l la, li pa vle desann. Vaz la oubyen WC a, li moute plen dlo. Li pa ka flòch. Gen anpil nan yo, sa yo konn fè? Genyen ki rele bòs. Genyen tou ki eseye fè yon bann tantativ. Genyen ki konn ranpli bokit dlo. Lè yo fin ranpli bokit la dlo a, yo eseye vide l tchouuuh pou yo wè si ta gen plis presyon pou koze detwa ba yo sot lage a ta ale, li pa ale pi rèd, vaz moute plen dlo. Ebyen, Guy Wewe vin avèk solisyon an pou nou. Gen moun ki te konnen, gen moun ki pa t konnen. Bonjou, bonswa entènèt. Pa bliye, pandan w ap gade videyo sa la, avan w fin gade videyo sa, si w pa t ko abòne avèk chanèl la, fè sa pou nou silvouplè. E pataje videyo sa bay tout moun ou konnen an kontak ou ki gen twalèt konfò modèn lakay yo, lè sa rive yo pou yo pa pran wont ou te pran an. Ou ka gen yon zanmi vin lakay ou. Nan moman zanmi an vin lakay ou, sitou ou menm ki aletranje, twalèt ou sipoze se yon kote ki toujou pwòp. Yon moun ka pa antre nan chanm ou, men l ap bezwen yon kote pou l fè pipi oubyen pou l fè lòt la. Imajine w pandan l rive lakay ou a, li mande yon kote pou l al fè pipi. Ok, oubyen pou l al fè tata, jan nou ka di l la. Vwala ou menm ou te fèt sot ranpli WC w la de twa ba ki pa t vle flòch. Letan pou ta ale nan yon magazen pou t al achte yon ponp, p ap gen tan. Zanmi sa vwala li menm li pa ka kenbe ankò paske sa l bezwen jete ki nan vant li a ap bloke senti l. Oubyen gen moun ki konn rele yon bòs, bòs la konn okipe nan moman an. Ebyen, kisa w ap bezwen fè pou pi fasil? Byen, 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 byen fasil. Tout moun ka gen yon po konsa lakay yo a wi. Gen po sa. Ou pa ka pa gen sa. W ap pran l, w ap koupe l. Swa li pa byen yon mezi, se pa koupe l twò pou l twò kout. Koupe l nan yon mezi plizoumwen konsa, mwen pa m nan te koupe l konsa, paske sa m ap di nou an la, eksperyans vécu, li te rive m, e se pa yon sèl fwa, m te menm di m ap chanje vaz mwen an oubyen WC m nan. Epi, kisa l ye? Lè yo fin koupe l konsa, nenpòt moun ka jwenn yon bwa bale oubyen yon bwa k ap ka antre nan bouch sa, depi l ka fè mezi l. Ok, oubyen yon bwa bale, menm jan mwen m itilize yon bwa bale la, wè m devise l nan bale a, m ap mete l nan po a la. Lè mwen fin mete l nan po a, sa m pral fè? Ou pral sezi wè sa. Ou ka di, bon, Guy Wewe, poukisa ou menm vaz ou a pa sal, paske si l te bouche l pa t ka ale, kòman? Anvan m fè videyo a mwen flòch li plizyè fwa. Ok, l ale, li koke nan gòj WC a, pa anndan. Paske nou konnen nan gòj li, li gen yon sòt de sifon, li pa dwat. Epi mwen tyen aske mwen pase yon bwòs ki fèt pou sa menm. Mwen limpa tout, mwen netwaye tout kras yo, epi mwen reflòch li ankò jan n ap wè m flòch li a la, li toujou moute plen dlo a. Men piske se yon videyo m te tou ap fè nan moman pa m nan te tou bloke a, nan moman pa m nan tou bloke a, m tou pwofite fè videyo a. Mwen pa oblije kite kras la pou nou wè, dakò? Ann vanse. E, sa n pral fè avèk sa a? Byen fasil. N ap wè, oke, m flòch li la, m flòch li. Yep. Kounye a, li pa ale. Li moute plen dlo. Sa m pral fè avèk bwa bale avèk po m te koupe a? Gade byen pou nou wè. Byen fasil. Aprè 2 ou 3 kout ponp, m vle wè matyè sa a li menm, li pa ale. Gade byen pou nou wè. Wè? Oh, men ni, men ni, men ni. Voup! L ale. Byen, byen, byen fasil. Pataje videyo sa a, fè l rive tout kote, tout kote, paske sa ka rive, mezanmi. Ki pafwa ou pa gen kòb, yo vann ponp pou sa tou. Ok? Men ki pafwa ou pa gen kòb pou al achte yon ponp. Gen de pafwa tou ou pa gen kòb pou ta rele yon bòs. Gen moun se bòs yo rele paske yo pa konnen. Menm nan WhatsApp gen sa, gen moun WhatsApp yo konn ba yo se pwoblèm pou yo sèlman peze jamè oubyen nunca pou WhatsApp la retounen, yo konn al peye yon moun fè sa pou yo, men WhatsApp la pa fonksyone, poutan gon ti bagay ki byen fasil, men pou yon lòt ki difisil. Pa fè rasis. Ou ka wont pou di si sa konn rive w. Mwen menm se pandan sa rive m, mwen tou pwofite tan an pou m fè videyo a, pou m pote pou nou, paske m konn sa rive anpil nan nou. Ke nou fè kòlè. Ki pran bokit dlo, vide bokit dlo, ou fè kòlè, bagay. Gen nan nou menm ki konn rele mèt kay nou anfèmen an, nou anfèmen kay nan men nan, nou konn joure l, nou konn di kay li a pa bon, nou konn di bagay sesi la pa bon, sela la pa bon. Poutan pa benyen tout sa yo. Tout sa ka rive. Chak moun, lè y al fè bezwen, gon gwosè bezwen yo ye. Oubyen, selon kantite ba ou lage a, On ba, de ba, twa ba, si ba yo ale youn sou kote lòt mezanmi, yo ka pa ka al ansanm. Bagay la se on gòj li ye li pa dwat. Li gon bann koub, li gen koub pou l fè pa anndan. Li ka pa ale. Alò, pa fè rasis a videyo a, pataje videyo a pou tout moun kapab wè l e enjoy nou, nou pa ka wont. Si l ta fèt bloke, l ka di zanmi an oke. Banm 3 minit, map jere sa pou nou rapid. Gade pou nou wè. Youn, de, twa. E go! E go!